Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Non pa m se Suzette, nou konnen. Jodi a m pral fè yon ti egg salad. Pa bliye, pataje pou mwen avèk ti egg salad. M pral montre nou kijan yo fè egg salad. Men ze a. M bouyi l pou 15 minit. Ou mete l bouyi nan dlo frèt, ou bouyi pou 15 minit. Pou fòde l tou joun. Kounye a, lè m fin tchake ze a, m pral mete yon ti mayonèz ladan l. M ap mete yon ti, wè, yon ti poud, yon ti poud, sa m ap met ladan l. M ap mete yon ti kal sèl. M ap mete yon ti kal pwav. Men pwav la sipoze se yon white pwav pou l ye. Li pa ka black. Lè fini, m ap mete yon ti onyon. Lè fini, yon ti zonyon tchake. Men ti zonyon tchake a, m pral mete ladan. Lè fini, m fè yon ti egg salad. Si w bezwen manje avè pen, lè fini, ou fè yon sandwich, ou manje. Se konsa m pral fè jodi a ti egg salad la. Pa bliye, pataje Cooking with Suzette. Silvouplè, ban m love la, pataje, abòne, epi subscribe. Mèsi dèske w ap gade m kan m pral tchake ze a. Men ze a. Wi, byen joun. M ap mete yon ti kal sèl tou piti. Ou pa ka mete anpil, li va sale. Mete yon ti kal sèl. M ap mete yon ti poud sa ladan. Ka ban ti tes. Men byen sèl. M pa vle l sale. Ah, nice. Mete yon ti zonyon. Ou pa ka mete piman dou, ou pa ka mete piman vèt paske nou konnen bagay la pa sipoze ap wouj. Wè, sa se zonyon an. Yeah, m ta sipoze mete yon ti pwav, men pwav la se yon black li ye. Ou pa ka fè l pou li nwa, wè. Se yon black pwav li ye. Ou pa vle l pou li vin nwa, ou pa ka mete black, se white pwav la pou met ladan l. Pou fè l gen taste, pou l gen ti gou pike. Ok. Kounye a, m ap al mete bè, sa se mayonèz la. Men ni, m ap mete, wè. M mete yon kiyè, m ap gade. Ou pa ka fè l twò mou. La, ou pa sipoze mete anpil bè ladan, wè. Sa, m mete yon kiyè bè ladan, se ki ta bon. Non, si w vle mete plis bè, ou mete plis bè, wè. Li ki ta bon nan bè a, ok? Kite m gade. M al goute pou m wè kòman li ye. Wow! Sa se egg salad. Men ni, bèl egg salad. Li pa ka vin nwa. Ou pa ka fè l nwa, se pou li rete tou yellow. Sa se bèl egg salad. Hello, hello guys. Kounye a m pral fè dezyèm pati a la. Dezyèm pati a se sandwich. Yon sandwich salad. Egg salad. Sa w fè, m gentan toaste pen an, men toast la, m gentan toaste l. Ou si w vle, ou pran yon ti bè, si w vle, tou lejèman, ou pase ladan l, men ni. Ou pase ladan l. Tou lejè. Si w pa vle bè, fè anyen. E pa chak jou w ap fè gwo manje, yon jou fò w fè ti bagay lejè tou, ou konnen. Kounye a. Sa se ze a. Mete l ladan l la. Ok. Si w vle met tomat, ou mete leti. Pou moun nan pa fè la, li di li pa vle anyen ladan, li vle l plen. Ou mete yon slay tomat, yon ti slay leti. Ou mete zonyon ladan. Lè fini, ou fè yon bèl sandwich ou manje. Kounye a men ni. Ok. M pral fè youn avèk tout bagay ladan. Sa e dezyèm pati a. Wè, ou koupe l, ou pran konsa, ou koupe l. Ok. Nou konnen, sa se Suzette k ap fè. K ap fè salad. Oh, oh. Manke koupe byen. Wi, men ni. Kounye a, kisa w fè? Pandan se te nan store, w al achte la, lè fini. Kounye a, se pa anpil. Ou pran ti tape, ou ouvè. Sa wè. Bèl sandwich. Like egg salad, pa bliye pataje Cooking with Suzette. Please subscribe, abòne. Ban m love la silvouplè, ban m love la. Men ni, bèl.